Nou di yon gwo bonswa a tout moun k ap gade videyo sa. Non pa mwen se Sira Frandy, jan ou kapab remake l la e jan ou kapab wè l la tou. Mwen se yon jèn ki vle ede jèn parèy mwen avèk de konsèy m panse ki nesesè e ki ap kapab ede w avanse nan lavi a, paske li enpòtan. Gen kèk bagay ou gen dwa pa konnen. Mwen se yon jèn, ou se yon jèn, gen kèk bagay mwen gen dwa konnen ou pa konnen, gen kèk bagay ou gen dwa konnen m pa konnen tou. Alò m te twouve li enpòtan, m te twouve li enpòtan pou m te pran inisyativ sa pou m fè kèlke videyo e ki pou kapab ede nou. So, jodi a, e sijè nou genyen, e avan tou m pwomèt ou avan nou antre nan sijè a, e selon ou menm, selon ankourajman ou menm avèk lòt moun, n ap kapab gen yon videyo chak jou Bondye mete. Chak jou. Chak jou, wi, n ap gen yon videyo. Chak jou Bondye mete. Selon ankourajman ou menm avèk lòt moun yo. Epi tou pa bliye, pou gen videyo sa chak jou, pou gen videyo sa chak jou, fòk ou abòne avèk chanèl la epi fòk ou pou kapab pa rate ankenn videyo m ap lage. Ok. Sijè nou gen pou jodi a se 5 bagay ou sipoze mete an pratik lè w ap viv nan yon kay oubyen lè w p ap viv lakay ou. Depandaman, m pa konnen. Premye, nou p ap pèdi tan, premye bagay la se itil, dezyèm nou gen se konfyans, twazyèm nou gen se respektye, epi katriyèm nou gen se opòtinis, epi senkyèm nou gen se chaman. Premyèman, nou di itil, itil, kisa ki itil? Ou pa kab viv anndan yon kay pou pa itil anyen, pou pa bay okenn sèvis anndan kay la. Li trè enpòtan, pandan w ap viv nan yon kay, li te mèt se kay paran w, fòk ou kapab bay sèvis. Pa mande Bondye si w ap viv kay paran w, fòk ou kapab bay sèvis. Ki sèvis? Trè enpòtan. Ou vle konnen? Ebyen, w ap konnen. Imajine w ap viv anndan yon kay. Si w se yon fi, menm lè gen moun k ap travay anndan kay la, pa gade sou sa, si w gen pou fè travay, si w gen pou fè travay anndan kay la, se fè l wi. Sa p ap deranje w non, sa p ap retire anyen nan ou menm non. De menm tou, si ou se yon gason, manman w oubyen kay matant oubyen kay kouzin ou ye a, e li gen machin li pral travay, ou ka siye machin nan pou li. Sa p ap retire anyen sou ou. W ap still toujou rele menm ou menm lan, sa p ap anyen. Ou soti nan lari a, ou jwenn yon sachè pen, ou ka antre avè l e pote l vin avè l. Ou gade ou wè pa gen alimèt, ou ka pote, ou gen lajan ou ka achte alimèt la, ou achte alimèt. Ou gade pa gen dlo, gen kòb pou achte dlo, ou achte dlo. Ou konprann? Pou w montre moun nan ou itil, ou itil li, li mande w sèvis, ou ba l sèvis. Konfyans. Senp. Ou pa kab viv nan yon kay pou w pa gen, pou yo pa fè w konfyans. Jan sa. Nòmalman, ou sipoze fè tèt ou konfyans dabò pou moun fè w konfyans. Si w pa fè tèt ou konfyans, pèsòn moun p ap fè w konfyans. Yo pa kab siveye w chak fwa e pandan w ap vire oubyen anndan kay la. Non, fè tèt ou konfyans dabò pou moun ka fè w konfyans. Trè senp. Poukisa? Poukisa ou wè l pli enpòtan oubyen ou wè l pi bon pou moun ap pale, ap site non w mal olye yo site non w byen? Li pli enpòtan lè moun ap site non w byen, lè moun ap fè lwanj pou ou, lè moun ap pale byen de ou. Se trè, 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 trè enpòtan, se bon. Dabò, zanmi m, sèl sa m kapab di w, fè tèt ou konfyans dabò, epi pou moun nan antouraj ou kapab fè w konfyans. Nou pa pote sou sa. Nou pral di nou rele nan respektye. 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 Ou pa kab viv kay yon moun, te mèt kay manman w, kay papa w. Gen anpil jenn fi, jenn gason m konnen ki nan eta sa a, yo pa respekte paran yo. Ou pa kab viv kay manman w, kay papa w, oubyen selon kote w ap viv la, pou pa respekte pèsòn moun. E si w malad, e yo menm ki pou kouri avè w. Ann pa wè la ditou. E si se moun nan k ap depanse pou ou, se moun nan ki voye w lekòl, oubyen si se moun nan k ap peye, k ap peye yon metye pou ou, k ap fè yon eta de bagay, si se moun nan k ap ba w manje, se moun nan ki anfèmye kay, se moun nan k ap peye kay, se moun nan k ap fè yon eta de bagay, poukisa w pa ka respekte l? Non. Ou dwe l respè, e menm lè l pa t ap fè tout bagay sa yo, ou dwe manman w pa rapò avèk anviwònman kote w ap viv la respè. Se nòmal, trè nòmal. Zanmi m, aplike sa. Si w pa t genyen l, mete l nan tèt ou. Anviwònman kote w ap viv la. Si w vle reyisi, si w vle reyisi, 5 bagay sa yo, mete yo an pratik. N ap kouri sou katriyèm. Katriyèm nan se opòtinis. Opòtinis. Ann pran egzanp trè klè. Si gen yon moun ki di w, m ap peye yon kou pou ou. Fòk ou kapab montre moun nan ou pi enterese pase l. Men sa, ou trè opòtinis. An franse, yo di opòtinis. Ou trè opòtinis. Konprann? Lè yon moun di w, monchè m ap fè tèl bagay pou ou wi. Pa rete w ap kale kò w, fè kòmsi w bliye. Oubyen yon moun peye yon metye pou ou, pou w al aprann. Oubyen yon moun peye lekòl pou ou, ou rete, w ap pran plezi w, ou pa sou sa, ou pa sou anyen. Fòk ou opòtinis pou reyisi nan lavi a. Depi w pa opòtinis, ou pa gen kot nil pa ou prale. Jaman. Imajine w, ban m di w yon bagay byen. Li te mèt lakay, li te mèt lakay manman w, papa w. Ou pa ka viv nan yon kay pou nou toujou mare. Hey! Chak jou leve. Mare men nou. Fò w kapab fè yon ti souri. Fò w kapab fè moun nan antouraj ou renmen w. Fòk ou kapab ba yo ti blag. Fòk ou kapab fè yo santi yo rejwi nan ou menm. Èske w konprann? Fòk moun ki nan anviwònman w lan, fòk ou mete lajwa nan kè yo, fòk ou montre yo ke ou jayi avèk, jan yo di l la, avèk lajwa. E ou fè moun yo rejwi tou, pa rapò de ou menm, de jan w ye. Ebyen zanmi m, jan m di w la, se te Sira Frandy, frè w, zanmi w, ki te pote videyo sa pou ou, e n ap fè w sonje se premye videyo nou pou semèn nan, se premye videyo nou pou semèn nan, ni se premye videyo nou tou nou fè, e pandan ke nou pran pou inisyativ, e pou inisyativ e konsèy plis, pou inisyativ konsèy plis. So, pa bliye, ou menm ki bezwen plis videyo, bezwen plis konsèy, pataje, like, epi abòne avèk chanèl YouTube la pou kapab jwenn plis videyo. Toujou, pou kapab ankouraje nou pou nou avanse. Pa bliye zanmi m, nou sot ba w 5 bagay trè trè enpòtan, e gen plis toujou wi, men nou pran 5 sa yo nou twouve ki plis enpòtan, nou vin pote pou ou, pou mete an pratik. Se trè trè enpòtan. Itil, konfyans, respektye, opòtinis, epi chaman. Trè trè enpòtan, mete yo an pratik zanmi m. N ap tounen pou yon lòt videyo ki pa p lwen, ki se ap Demisidiv. E ou kapab ale sou Facebook, ou tape Sira Frandy, w ap jwenn nou, e w ap wè videyo nou, live nou fè videyo. Epi tou ou kapab tcheke nou sou Instagram, menm bagay la toujou, Sira Frandy, epi w ap jwenn bagay. Pa bliye, inisyativ sa ap jwenn sipò gras avèk Mall Satisfaction Plus. Pwodwi de kalite e de konfyans pou toujou. Satisfaction Plus, n ap mache avè w zanmi m.